pye. Nou konnen m gen anpil travay pou m fè. Sòlda yo ap bay pwoblèm anpil, nou konnen fò m kenbe yo, men kòm se travay Bondye k ap fèt, pwoblèm lapli, se pa paske nou pa panse pou nou lage bagay. Men lapli a mete nou an reta, but n ap kreye tout mwayen pou nou arete bagay. Bagay sa gen anpil sòlda pou kenbe. Nou kenbe grajè a, e ret anpil toujou. Kiyès ou kenbe? Prizonye yo, ay pale ak pèp yo. Pa gen pwoblèm non. Bon, granmoun sa ap bay anpil pwoblèm wi. Bon, pa yon fòm granmoun mesye. E sa fè pa mete nou nan prizon an? Se mwen k ap koz mete nou nan paske nou pa respekte granmoun. Men gen chèf kanpe la. Non, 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 non. Men chèf kanpe la, pa fè bri. Wè, fanatik mwen yo, nou konn sa k pase? M swete nou enpasyan paske trè byento miche gen pou pran avoka pou al lage nan prizon se si m ap kondane plis nan prizon pou yo aprann respekte granmoun. Nan penitansye m ye wi. Nan penitansye m ye. Nan penitansye m ye, gen lè m pa konn kote m ye. Jiska mentnan ou poko vle respekte granmoun? Non, non, monchè, pa fè sa, monchè. Pa respekte chèf, pa respekte lepè. Non, mesye, m respekte nou, mesye, m respekte nou. Men e pa la ki fanatik ou, non. Gen anpil moun k ap swiv ou la, k ap tann ou la. Ki ta renmen wè w nan prizon, ki ta renmen wè w lage. Non, fòk m pa lanse pa fanatik ou, fò m fè yon ti show, fò m fè yon ti bagay, wè si m fò nou baze de kèk bagay. Ti bat kò, Bon, de a konnen grajè m ye. Nou pa ka pa minòt la. E pou sa w mache avè minòt sa la, men. Ou ap mache ak minòt la. Ou wè kenbe m kenbe kòmandan la, li pa gentan pran l. Wè minòt sa, li te pran. Li rete lòt ekip yo toujou. Relax. E de pou peye m, gen lòt nèg yo m ap fè w jwenn. De pou peye m ap fè w jwenn lòt nèg. Non, e li gentan gen kontwòl lòt nèg yo, pa renmen bat. May w ap mete. May w ap mete. Mesye, nou pa patnè m ankò. Li gen granmoun sa, jan patnè m ale pa. Respekte granmoun, mesye. Si m pa kondane w nan prizon. Nan baz m toujou ba w sèvis. Si m pa kondane w nan prizon, ou pral fè plis bagay toujou. E m vle kanpe w nan wout pou pa kontinye fè bagay w ap fè yo. Aben m p ap ban nou manti, mwen menm grajè bat kò m ap toujou rete grajè, wè sa m di w la. Paske lè yo fè defo la, oh oh, lapolis nan lari. Fanatik yo. Eh, fanatik mwen yo, m p ap ban nou manti. M nan penitansye e m gen pou m lage, m ap lage kanmenm. M gen gwo avoka, jij, jij de pè m k ap pral plede pou mwen. M kwè ke m gen pou m lage kanmenm. M pa lage jodi, m pa lage demen si Dye vle. Waw, e nou de tout fason, m p ap ba w manti, fòk m fè l kanmenm. E sa k anlè a priye pou mwen, y ap lage m kanmenm. Grajè a fin pale wi. Pè a lage pou yo. Baw! A men pa gen ankò non. Hey, tèt frèt. Relax. Aya.